Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright. Èske nou konnen ou te kapab chanje foto yon aplikasyon, foto ki vle di ikon aplikasyon an, foto ki reprezante aplikasyon an? Èske nou konnen tou nou te kapab chanje non yon aplikasyon sou telefòn nou, ou kache l sou telefòn nan yon fason pou moun pa wè ki aplikasyon, ou mete yon lòt foto? Jodi a m pral montre nou kòman nou ka fè sa. Konprann? Nou pral wè kòman nou ka fè sa. Egzanp, ou gen WhatsApp sa la. WhatsApp ou, ou pa vle moun konn ki aplikasyon ki sou telefòn ou, pou moun pa al fouye l, pa al antre ladan, al li mesaj ou, gade yon seri de bagay ke ou genyen, ou pa t vle moun konnen. Nou prale ansanm. Premyèman, nou pral telechaje yon ti aplikasyon ki rele Nova Launcher. M pa fò nan anglè non, men m di l konsa nou ka eseye konprann. Nou wè l make la. Nòmalman, nou pral teke dwèt nou sou li yon fason pou n al telechaje l ansanm. N ap gade l trè byen, nou wè Nova Launcher. Nou teke dwèt mwen sou li la. Li make ouvri paske m te gentan genyen l deja. M teke dwèt mwen sou ouvri. M ap teke dwèt mwen nan mitan retou a, bouton retou nan mitan. L ap vin monte konsa. M teke aplikasyon an ki nan mitan an la. Nòmalman, ou wè sa k make pou modifier paramètres des applications par défaut. M teke OK. Nòmalman, m teke OK. L ap mache. Ou wè kijan ekran an vin ye. Kounye a, m pral teste li la. M pral teste l pou m wè kòman bagay yo ap vin ye. M pral montre w kòman pou w fè sa. Kounye a la, nou prale nan WhatsApp la. Nou pral eseye WhatsApp. Si m teke dwèt mwen yon sèl fwa la sou WhatsApp, se sou aplikasyon m prale anndan aplikasyon an, li p ap mache. Nou pral tounen dèyè, pral peze dwèt nou sou li, m kite l. Epi li vin make tout bagay sa yo. Dezenstale, ni an ale nan modifye. Nou pral modifye, n ap siprime WhatsApp la, n ap mete non pa. Ou wè, m ap ekri la, m ap ekri non m la kounye a. Sou li. Nòmalman, m fin ekri non m la, m ap teke dwèt mwen sou ikon WhatsApp la. Wi, m teke dwèt mwen sou ikon WhatsApp la. Nòmalman, li vin ban m 3 bagay sa yo. M ap pran sa k nan mitan an ki make aplikasyon galri. M al sou galri. Epi, kote w wè k make docs sa, m ap teke la. Epi galri, galri pa anba. Epi m pral chwazi yon foto. La, m chwazi yon foto pou m mete nan plas ikon WhatsApp la. Kounye a se foto m ki pral parèt. N ap aranje sa trè byen. M ap aranje foto m trè byen la. M ap pozisyone l. Ann swiv. M ap pozisyone foto a. Nòmalman la, foto m kòmanse nòmal. M ap aranje l toujou. Epi, m ap peze OK. Li bon la. Peze OK la. W ap pral anlè a, n peze OK. Nòmalman, nou peze OK. Nou tounen peze OK la ankò. M ap peze OK ankò. Epi, li tou bon. OK. Kounye a, nou pral swiv, nou pral antre sou li pou nou wè si se manti ke m ap fè. Nou wè kote l ye la. Nou wè l. Kijan foto m vin parèt nan plas ikon WhatsApp la. N ap teke dwèt nou sou li pou n al verifye kòman sa ap mache. Nou teke l la. Kounye a, nòmalman, nou sou WhatsApp. Nou ap gade, nou sou WhatsApp. Nòmalman la, nou wè kòman nou chanje tout bagay. Ebyen, se sa m te vin montre nou nan ti videyo sa. Mwen di nou mèsi a tout moun ki te pran pasyans ansanm avè m pou te gade ti videyo sa ansanm avè m. Mwen swete nou abòne ak chanèl la. Tchaw! Randevou pou yon lòt pi bèl videyo.